w. M ap fout leta gwo. Lè m ap fout pran ti goud sa yo. Si yo pa pran ti goud sa yo bagay. Ann ale nan leta. Kounye a, kòm leta se menm moun ansanm avè w, leta kounye a leta arete m. Paske si leta pa t menm moun ansanm avè w, kòb ki kòb peyi a, m pa kwè leta t ap kanpe l ap gade nou k ap di nou p ap gen kòb sa. Sanginè, sanginè, wè koulè cheve w, wè fout wè koulè cheve w, wè fout koulè cheve w, sanginè, sanginè. Bann esklav nou ye, n ap mache achte ti ameriken monnen. Epi pou n ay revann byen chè. Gade la Etazini, y ap pran tout ti sents yo, y ap pran yo. Isit an Ayiti, lè y ap ban nou ti goud, n ap di nou p ap pran ti goud, nou p ap pran ti goud. Kisa w gen pou achte pou ti goud? Kisa w gen pou fout achte pou ti goud? Kounye a, kòman peyi sa fè fonksyone la? M gen beche w tande! M gen beche w! Kòb monnen yon peyi nou pa itilize, kòman peyi sa fè fonksyone? Vouzan tande nèg. Mwen gon mennaj, chak fwa m al wè l, mwen pot on dous pou li. E li menm tou, chak fwa l al wè m, li pot on lòt bagay ki pi dous. Ay, li pran dous pa m nan, li mete nan dous pa l la, li di se dous pou dous. Ay, li pran dous pa m nan, li mete nan dous pa l la, li di se dous pou dous. Men boure met fèy la, Men trètman blòdè yo! Men trètman nèg k ap fè 3 segous sou kabann yo! Ou menm k ap manje manje a madanm ou pou granmesi, on ti modèl sou kabann, ou fè 3 segoud! Haa! Si w pa gason sanwont, vin pran solisyon pa w la! Vin pran, vin pran remèd pa w la! 3 boutèy ki rete senpman! Avanse, avanse, avanse! Pa gen anpil ki rete! Ay li pran dous pa w la, ou mete l nan dous pa l la, li di se dous pou dous. Ay li pran dous pa l la, li mete l nan dous pa l la, li di se dous pou dous. Ay li pran. Yo! Fè mwen pale w. W ap vann la a? Ah bòs la, non ti medikaman w la wi, se pran boutèy sa li ede, sa se monte pa desann, li li pi. Ah, pa nan monte pa desann monchè, men chire krèt. Ebyen ok. Ya, samdi. Ya, mèt rele fò man. Ok. Ya. Kèt! M fè yon gwo erè la wi menn. M pat sipoze di bòs la m pa gen chire krèt. Ah. M ta sipoze tou di sa, sa se chire krèt la menn. Ok. Wè depi kounya, m tou batize w sou non chire krèt la. Men trètman blòdè yo! Ou menm ki pa gen bann, men solisyon an! Men bon medikaman an! Men trètman an! Men sa k mete w vanyan an! Men remèd pa w la! Bezwen wi menn. Wi bòs la. Epi w kwaze ansanm avè m. Pwoblèm ou tou rezoud wi. M pote tout ti bagay yo pou ou la. Sa se bon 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 an. Ok, e konbyen w mande pou sa menm? Konbyen w mande? Sa, Ay 126 goud. 126 goud? 126 goud. Oh m pral jwenn 6 goud sa nèg. Ah bòs la, deja m di 126 goud. Sa e bon an, w pa bezwen pè non, sa e bon an ye. Ok. Bon sa. Sa e top lip. Pa byen pale monchè pou m di w m ap pran l. Ou gen chans wi. Ni. Bon bòs la. Bon 130 goud. Ah bon sa pa sou achte. Pa sou achte bòs la. Kòm pa sou achte a nèg. Pa sou achte bòs la. Pa sou achte. Kòman kòman sa. Kot kote m ap pral ak 10 goud sa yo? Kote m ap pral ak 10 goud sa yo? Kiyès k ap pran 10 goud sa yo nan men m? Monchè bon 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 di m tande papa. Bon kòman nou ye konsa mesye? Sa vle di pou nou gen kòb pou nou gen kòb monnen yon peyi epi pou wap di m yo pa vle pran nan men w? Kounye a yo pa vle pran nan men w, ou menm kap di m 126 goud ou mande m pou sa a kounye a. 126 goud. Ou menm wap gen monnen pou ban m? Nou pa wont mesye, pou nou gen kòb monnen yon peyi pou nap di m nou pa vle pran l? Enben ke nou ke nou kraze peyi sa nou fini. Ke nou kraze peyi sa nou fini. Pandan tout peyi nan mond nan ap sèvi avèk kòb monnen yo, epi nou menm nap di m nou pa pran 10 goud, nou pa pran 5 goud. Epi nap vann bagay 126 goud, nap vann bagay 145 goud. Fout banm boutèy la, m pap vann ankò. Sa w vin di m la? Sa w vin di m la? M menm vann ou menm. Son moun ta peye vann li menm ou kanpe la m ba w li. Antouka, m pa gen kenn bagay pou di m frè m. Dayè ou mande m 126 goud, m ba w 130 goud. Kounye a ok, sipoze m ta peye w nan 50 dola kounye a. Èske w ap gen monnen pou ban m? M pa gen monnen. E fèk m fè tès la, m pa gen monnen. Men si m te gen. Men kounye a fò w gen monnen. Pou w gen monnen kounye a w ap oblije pou ban m 10 goud. W ap oblije pou ban m 5 goud. Paske ou mande 126 goud pou boutèy w la. Gade, kòman nou santi nou mesye? Kòman nou santi nou? M p ap vann. Bon, e poutan baz, mwen m pa peye non baz. Men, e pa m pa peye non, men m ap peye w, men 126 goud, degaje w, pa gen okenn kòb m ap remèt ou. M ap peye nan leta ankò! M ap fout nan leta ankò! Sa se ou, enben, ann ale nan leta, ann ale nan leta. Ann ale nan leta. Kounye a, kòm leta se menm moun ansanm avè w, leta kounye a leta arete m. Paske si leta pa t menm moun ansanm avè w, kòb ki kòb peyi a, m pa kwè leta t ap kanpe l ap gade nou k ap di nou p ap gen kòb sa. Sanginè! Sanginè! Wè koulè cheve w! Wè fout wè koulè cheve w! Wè fout koulè cheve w! Sanginè! Sanginè! Bann esklav nou ye, n ap mache achte ti ameriken monnen, epi pou n ay revann byen chè. Gade la Etazini, y ap pran tout ti sent yo, y ap pran yo. Isit an Ayiti, lè y ap ban nou 10 goud, n ap di nou p ap pran 10 goud, nou p ap pran 10 goud. Kisa w gen pou achte pou 10 goud? Kisa w gen pou fout achte pou 10 goud? Kounye a, kòman peyi sa fè fonksyone la? M gen beje w tande! M gen beje w! Kòb monnen yon peyi nou pa itilize, kòman peyi sa fè fonksyone? Vouzan tande nèg! Vouzan! Vouzan! An pou pa fanm nan! Pou pa fanm nan!